Mesye. Ça va, ça va. Ou renmen m pale moun konsa? Non, m pa yon timoun ki gen lang, non. M pa yon timoun ki gen lang. Pou m konnen ou gen madanm ou sou katye a epi m ta al di moun ke ou pale avè m. Bon, e nan sitiyasyon difisil w ape tire m, gade chak jou lè w vin la, ou ban m 1000 goud. Toujou ban m ti 1000 goud mwen. Wi. Non, m pa konsa. M pa konsa. M pa janm nan fo, non. E mwen rakonte moun afè m. Non, m pa konsa, non. Je ne suis pas comme ça. Wi, m dakò. E mwen avè w, sa madanm ou pa konnen. Wi, m dakò. W ap byen jere m? Ok, baz. Ok, baz. Dakò. W ap voye kòb pou mwen pita? Olye de youn, w ap ban m 5000 goud? Mèsi, vwazen. Waw. Mèsi, m p ap di madanm mwen sa non. Wi. Orevwa, vwazen. Mwen menm konnen m a moun an kachèt. Hey! Men sa genlè fou. M konnen m a moun an kachèt. Ah, pawòl. Oh, sa gen la Stéphanie? Ou anfòm, ma chérie? Mouah, ça va? Assieds-toi. J'ai du zin pour toi, chérie. A kiyès ou konnen k ap koze avè m? Vwazen Marie Chantal la. Konnen m an kachèt. Kòman m pa konn avè l la? Men sa l ye la? M pa fè anyen an sekrè. Tout sa m gen pou m di baz. Kòman sa? Mwen avè l an kachèt. Mwen pa moun an kachèt ankò non. Non. Mwen menm depi m renmen avè w fò m afiche w, fò m mete w sou gran billboard. Je ne peux pas te mettre sur le billboard, pas de l'amour, pa de renmen. Kòman sa mwen an kachèt la? Fò m di tout moun gen menaj. Dat m ap chèche yon nèg. Yon rad la mwen avè m an kachèt, l ap jere m byen. Chak jou li al ban m 1000 goud. Sa 1000 goud ka fè? Oh, l renmen m paske m se yon bon timoun, m p ap twonpe l. Wè sa tou pitit. Il ne sait pas de quoi il parle, non. M p ap twonpe. De lajan goumen. De lajan pa goumen, cheri. De lajan ne goumen pas. Men Alexandre ap vin la. Stéphanie. Sansane! Alexandra sa k ap fèt? Gon bagay pou m di w wi. Bon, m pa konn si w ap fache ansanm avèk mwen. M konnen w te renmen ak vwazen an. M renmen avè l tou. Tou pran l cheri. E pa Hyppolite l ap mache bay. L ap bay 1000 goud bòs, 1000 goud bòs bay. Li pa konn se ou wè m sou pye l non. Eh, depi m pou bon timoun wi. Paske lè m toujou ap mete jupe long sou mwen dans le quartier, il pense que je suis une bonne personne. Konnen l pa konnen wi. M ta bezwen mennaj mwen, se ta m ta vle kòm mennaj. Pou mennaj mwen m gen 5 an avè l. Pandan 5 an sa m pran 10 nèg sou li wi. Madan vwazen, madan vwazen, madan vwazen. N ap fè yon gwo bri, n ap fè yon gwo bri. Fò l konnen kòm ou pa konnen an. Non, bay bagay konsa, pa konnen, fò l konnen. Mennen, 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 mennen timoun. Hey! Ala kana gen plim son kman. M ap tèt sou an, je mete l sou ti an pitit. Matlòt sou an, je bretèl soutyen. Oh, bonswa vwazin. Mario? Li te fenk la talè l t ap pale ansanm avèk mwen wi. Non konnen mwen menm, li te vin di m konsa ke pou m pran ti m avè l an kachèt, men m pa konnen m avè l an kachèt. M tou mete w okouran ke mwen m a mari w la. Ya. Mwen m avè l wi kounye a. Nou renmen, wi. Nan chanje ban m kòb, wi. Non, men tout moun te dwa plenyen nèg la pa ba w kòb, wi. Sa pase, wi. Genlè pa dous pase. Mwen li ban m kòb. Eh, medam, kenbe l. Ah, ah. Non, ou pa ka fè sa la. Ou pa ka di m sa non, Alexis ta bon. E nou menm ki di m di l sa kounya la. Ah. Vwazin. Non, m pa t vin koze a mari w. Ou toujou ap di mari w pa ba w kòb. Mwen m al gade si l pa bay kòb vre. Paske Alexandra ta mari w lan tou. Li di mari w la konn bay kòb. Kounya mwen m al eseye mwen. Mari w la bay kòb. Chak jou ban mwen Ipolit. Li di m pita pot 5 Ipolit pou mwen. Ahan. Vwazin, take it easy. Vwazin, take it easy tou. Ok? M pa t di moun sa. Non, m pa moun menm. E nou k pi pa moun. Pran nèg chache nan bouch mwen, m pran nèg la, m pran nèg la nèt. M pran nèg la, m pran nèg la nèt. Mezanmi, yo vin di m konsa pou nou fè bri lè madanm nan ap pase la wi. Kounya la yo fè poze mwen yo trete a la fi a. Kòman sa m fè a? Vwazen ban m yon ti pawòl. Kòman m va pran kachèt la? Sa vle di ou lè w ap kraze katye a an dife. Ou a Alexandra, ou a Patricia, ou a Mona, ou a Chaline. Kounya la mwen pou te di mwen m fè silans. Depi w fin kouche ou lage. Non cheri, mwen m fè tout moun konnen nou ansanm. Kounya la, aranje w. Men madanm ou, pran madanm ou cheri.